Mwad jen ale, kounya nou pral antre nan mwad jiyè. Men mwad jen li menm se te yon mwa ki te gen yon pakèt bèl sen ki t ap fete ladan l. Ladan yo n ap jwenn Sen Jisten, n ap jwenn Sent Klotilд, n ap jwenn Sen Medar, Sent Antwàn de Padou, Sen Leyons, n ap rive jwenn mesye dam Sen Jan Batis, n ap jwenn fèt dè pè, menm si se pa yon sen, epi mesye dam n ap jwenn Notre Dame du Perpétuel Secours. Ebyen mesye dam, tout sen nou sot site la yo, se sen ki te parèt vrèman nòmal e ki te parèt trè nòmal. Men lafami gen ladan yo tou nou t ap ret tann ki te fè nou wont, men gen ladan yo tou ki te rive frape. Nan sen ki te frape yo mesye dam, n ap jwenn Sen Medar ki te frape nan jou fèt li, yon jou avan fèt li e menm yon jou apre fèt li. Nou t ap tann Sent Antwàn de Padou, men ki pase sou kote mesye dam, n ap di nan moman fèt pa l lan, men nou t al rekonfòte nou mesye dam sou Sen Leyons. Sen Leyons ki pa t fè nou wont, li te rive moute jan ke nou t ap tann li an. Nou te rive jwenn Sen Jan Batis tou ki te fè anpil koze malgre moman fèt li mesye dam te rive pase Sen Jan Batis ki te enpoze l. Kanta pou Notre Dame du Perpétuel Secours lan mesye dam, sa se te yon lòt bagay. Ebyen la fami pou mwad jiyè sa nou pral rive moute ansanm avèk dosye konbinezon san ke nou pap bliye mesye dam pou mwad jen nou te jwenn 10 sen ki tap fete men pou mwad jiyè a nou jwenn mwens sen paske mesye dam sen mwad jiyè yo parèt pi pwisan yo pi enpozan e yo konn fè plis koze san ke nou pap di anyen ankò mesye dam nap just di nou ke sentàn se nan mwad jiyè ke li chita kòl sa vle di gen anpil bagay ki pral rive fèt. Just avan ke nou rantre mesye dam nap di nan boul ke sen yo rive pote pou mwad jiyè a nap jwenn 2 siy zodyak oubyen 2 siy astrolojik ke mwad jiyè a li menm li rive pote. Nap kòmanse nan fen jwen kote nap balanse 22 jwen pou nou rive 23 jiyè nap jwenn Kansè. Nap kòmanse 23 jiyè pou nou rive 22 out nap jwenn Lyon. Ebyen la fami sa gentan ba nou ke anpil bagay pral fèt pou mwad jiyè a. Nap jwenn pwent boul mesye dam pou nou siveye plis nan mwad jiyè a oubyen boul ki ap plis enpoze yo mesye dam nan mwad jiyè a nap di se pwent 7 avèk pwent 8. Se 2 pwent sa yo mesye dam nap jwenn kap plis enpoze yo mesye dam pou mwad jiyè a. 2 boul kap parèt pi fò pou mwad jiyè a se 21 epi 76. 3 boul kap toujou mache ansanm nan mwad jiyè a mesye dam nap jwenn se 25, 45 epi 75. Boul pè ki ap trè enpozan mesye dam nan mwad jiyè a se 55 avèk 88. Ebyen mesye dam nou gen tablo premye jiska 4 jiyè kote nap jwenn mesye dam se e nap di fèt de lendepandans dè Etazini e tablo sa mesye dam ki vle di yon pakèt bagay la fami e boul nap jwenn nan moman sa de premye jiska 4 jiyè mesye dam nap jwenn 04, 01, 07, 06, 14, 47, 46, 17, 76 epi 21 ebyen mesye dam nou jwenn fèt de lendepandans dè Etazini mesye dam ki moute ansanm avèk tout boul yo ebyen mesye dam se boul sa yo ke nou gen pou nou siveye di premye jiska 4 jiyè 2025 lan. Aprè tablo sa mesye dam nap jwenn sen ki pral fete nap di nan mwad jiyè a. Premye sen nap jwenn kap fete nan mwad jiyè a se 5 jiyè sa vle di yon jou apre fèt de lendepandans dè Etazini. Sen sa se yon sen minè ke li ye nap pale de Sent Antwàn. Sent Antwàn mesye dam nap jwenn boul li rive pote se 36. 24. Liy Sent Antwàn rive pote mesye dam se 26, 52 epi 51. Maryaj n ap jwenn pou Sent Antwàn se 36 pa 51 epi 24 pa 51. 3 chif Sent Antwàn li menm li rive pote se 536. N ap kite 5 jiyè ansanm avèk Sent Antwàn mesye dam pou nou pase dirèkteman nan 8 jiyè kote n ap jwenn Sentàn. Sentàn mesye dam n ap tou pwofite letan pou nou di nou sa, Sentàn li menm ki fete 2 fwa n ap di nan mwad jiyè a. Nou jwenn e. yon afè de 10 jou pelerinaj pou Sent Àn. Kote n ap jwenn mesye dam le 8 jiyè se fèt Sent Àn, men boul ke Sent Àn li menm li rive pote, n ap di se 08, 33 epi 31. Non, le 8 jiyè se reflè Sent Àn. Se reflè Sent Àn, ok, le 8 jiyè se reflè Sent Àn, se poko jou fèt li an sa. Menm nan reflè a, mesye dam, li moute avèk boul e n ap fè nou konnen ke Sent Àn se yon sen majè ke li ye, ok. Ebyen, mesye dam, nou te di l deja, boul li se 08, 33 epi 31. Liy Sent Àn rive pote se 26. Maryaj n ap jwenn pou Sent Àn, mesye dam, se 08 pa 33, 33 pa 31. 3 chif n ap jwenn se grap 3 a, ki vle di 333, epi n ap jwenn 331. Apre 8 out, mesye dam, n ap kite Sent Àn pou nou rantre dirèkteman nan yon lòt sen majè kote n ap jwenn Mon Karmèl. Mon Karmèl, mesye dam, k ap fete 16 jiyè, n ap jwenn Mon Karmèl, mesye dam, ki moute ansanm avèk 16, 33 epi 39. Liy Mon Karmèl rive moute se 08, sèlman sa. Maryaj n ap jwenn pou Mon Karmèl, mesye dam, n ap di se 16 pa 33, 16 pa 08 epi 33 pa 08. 5 chif oubyen ekstra n ap jwenn pou Mon Karmèl se 316 pa 08. N ap rejwenn, n ap di Sentàn, mesye dam, 25 jiyè, kote n ap jwenn boul Sentàn li menm rive boute, nou di 25 jiyè, men se 25, 26 jiyè, mesye dam. Ebyen, boul n ap jwenn pou Sentàn, mesye dam, se 01, se 26, se 33. Liy n ap jwenn, mesye dam, pou Sentàn se 08. 5 chif n ap jwenn pou Sentàn, mesye dam, se 901 pa 26 epi 926 pa 33. Avan ke nou ale, mesye dam, Sentàn ki fè koze nan dosye maryaj, kote n ap jwenn nenpòt 5 maryaj pou Sentàn, n ap di se 01 pa 26, 26 pa 33, 33 pa 01, 26 pa 08 epi 08 pa 33. N ap kite Sentàn nan 25 jiyè, mesye dam, kote n ap jwenn, n ap di lafanmi Sen Jak Majè. Sen Jak Majè li menm ki ap fete 26 jiyè, n ap jwenn Sen Jak Majè ki li menm moute ansanm avèk 10, 25 epi 70. Liy Sen Jak Majè li menm li rive wote se 92 29. Maryaj n ap jwenn pou Sen Jak Majè se 10 pa 70, 25 pa 70 epi pou nou fini n ap jwenn 70 pa 92. N ap pase dirèkteman, mesye dam, apre ke nou fin moute ansanm avèk Sen Jak Majè, n ap jwenn dirèkteman, mesye dam, dèyè Sen Jak Majè, Sen Jan Majè. Sen Jan, mesye dam, se yon sen majè ke li ye, pou sa fè nou tou di Sen Jan Majè. Ni Sen Jan, ni Sen Jak, n ap di se sa yo ki ap fete ansanm, e nou ka menm di se de sen kwaze. Ebyen, mesye dam, boul n ap jwenn pou Sen Jan, se 24 epi 92. Liy n ap jwenn pou Sen Jan, mesye dam, se 47 epi 10. Maryaj n ap jwenn pou Sen Jan, mesye dam, se 10 pa 24, 24 pa 24. N ap jwenn yon 3 chif ki se sèlman 924. N ap kite, mesye dam, n ap di Sen Jan Majè, kote n ap fè yon kout pye ankò, mesye dam, n ap di sou Sentàn. Soti 8 jiyè, mesye dam, pou nou rive jiska, n ap di 28 jiyè, ebyen lafanmi n ap jwenn 10 jou pelerinaj Sentàn. Nan moman sa, maryaj n ap genyen pou nou siveye, mesye dam, n ap di se 25 pa 64, n ap di lafanmi 62 pa 54. Gad jan sen enpoze l, mesye dam, ebyen se Sentàn ki ka fè l konsa, e se sèl li menm ki ka fè l tou. Pa gen lòt sen apre Sentàn, mesye dam, ki ka enpoze l konsa nan yon mwa. Nou jwenn sen sa ki ap fete nenpòt 2 fwa, epi nou jwenn 10 jou pelerinaj pou nou siveye maryaj Sentàn. Jan nou wè l la, lafanmi, se tout boul sa yo nou rive jwenn, n ap di, pou videyo boul sen ki ap fete pou mwad jiyè. 2025 lan. Pa bliye mesye dam kontinye gade videyo boul sen yo a la lèt, yon jou avan fèt sen an, nan jou fèt sen an e menm yon jou apre fèt sen an. Nou jwenn youn nan sen ki pi enpozant mesye dam n ap di nan mwa jiyè a se Sentàn, li l ap fete jiska 2 fwa mesye dam nan mwa jiyè a epi li rive moute ansanm avèk 10 jou pelerinaj. Boul sa yo mesye dam se boul nou pa ta sipoze jwe ansanm avèk yo paske Sentàn se youn nan sen ki toujou trè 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 renmen moutre sa l ka fè. Ebyen yon fanmi ki kwè nan manman Sentàn, ki kwè nan pwisans Sentàn, ebyen nou konseye l swiv videyo boul yo mesye dam, swiv tout sen yo e swiv boul Sentàn yo plis paske nou konnen Sentàn pa nenpòt sen. Se konsa nou rive mete fen nan videyo pou jodi an e n ap ba nou randevou ankò la fanmi trè byento pou yon lòt videyo.